ap fè nou, tout moun bonjou. Non pa m se Roberson François, Pwogram. Men nou nèg lari a pa mèt chache ti non nèg lari a, se jan mizè a ye. Sa vle di, mwen m gen manman m pa gen papa, men manman m pa gen pou l ban mwen. Mwen lè w wè m vin nan lari a la, se mwen bay lakay mwen, mwen di nan sa m fè a m bay ladan l. Sa vle di fò m kite rezèv. Mwen m tou pa janm konn kote m ap jwenn kòb la, e nan lapli, li byen nan lari. L ap kriye nan pye m pou m pa vin nan lari, li pa gen, m pa vle plenyen nan pye l, pou l pa ban mwen, pou l pa al fè tèt cho, pou l pa al mande prete. Fò m vin nan lari a, e pa lòt moun vin bò lakay, m gen bòs mwen nan lari k ap fè m kado. Ok, ok, ok Roberson, ann bay lòt. Kòman w rele, kòman w rele? Misye gon non nan lari a, Kòman w rele? Se Bèk Long. Josye. Josye. Men, non, ki non grapya yo? Yo gon non ba li. Bèk Long, ou mèt di l, ou mèt di l. Yo rele misye Bèk Long. Wè, si w ap chache misye nan lari a sou bon non l, ou p ap jwenn li. Men si w di Bèk Long, ou jwenn misye yon moman. Bèk Long menm. Yeah. Donk Josye, kòman w ye? Mwen byen. Anfòm? Ki laj ou? Ki laj ou? Ki laj ou? 14 an. 14 an. Ok. Ok, e ou menm? 15 an. 15 an, trè byen. Prezante w zanmi m. Ok. Bon, de tout fason, mwen menm ke m pran lari a, m panse ke m t ap viv avè manman m epi bon, se li menm ki te konn ap ede nou, sa e Okap mwen soti, vrèman m te vin pase. Bon, malgre m nan lari a, bon, nan je tout moun ki konn ap pase nan lari a, konpòtman m, fason m ye, m panse ke m gen anpil respè. Paske Dèlma 60 a 83 se la ke m baze. Bon, m gen yon fwaye tou m ap jere paske m gen yon dam mwen fè yon pitit avè l. Bon, m pran lari a, kòm tout moun ka wè sa, m fè lari pa m nan yon lòt jan, m fè l diferan pami tout lòt nèg yo paske m pa derespekte okenn moun. Se sa k fè m jwenn anpil sipò. Ke lè fèm kay mwen gen pou m peye l, ke bon m panse, m te panse nan tèt mwen pou m retire kò m nan lari a, men sa rive ke m te gentan vin gen yon timoun, bon sa vin pran yon ti tan. Ou oblije nan lari a toujou? M oblije nan lari a toujou. Men vizyon pa m, m pa gen pou m rete nan lari a. Se anpil moun ki toujou ap di vizaj ou pa sanble a nèg lari, degaje w ou fon jan pou retire tèt ou. Dèfwa lòt nèg lari pa m yo, yo rann mwen sibi, pase lè yo fè yon dezòd, m panse ke lòt moun yo toujou vin pote m plent, ke ou konnen len peye pou lòt. Pase mwen menm m gen dwa pa fè dezòd la, men pou m vin jwenn repwòch la, se akoz de yo menm tou, dèfwa m konn soufri. Pou tèt pa m, mwen menm m viv lavi pa m nan yon lòt fason. Rete yo. Sa k santi l pa ka rete, pa alèz, tout jan fanmi ap malmennen yo tou lage. Sa k te kay manman yo, manman yo vin mouri, ka yo mete w kay papa. Papa gen lòt pitit, papa lòt pitit ap gade sou papa, zòt sòt yo pa ka rete, yo lage. Vrèman konsa, lè papa m te konn ap maltrete m ak manman m. Men m te toujou renmen manman m pou sa m te konn al lekòl. Men m te toujou renmen lekòl la, poutèt lekòl la. Tout sa m fè, li toujou ban m baton pou lòt timoun yo. Men bon, lè m pa renmen sa, m vin mawon k ap pawpò, e la baz tout kat yo te ye, tout nèg la yo. Nan mawon k ap pawpò ap fè tèt cho vin dèyè m nan vin dèyè m. Men si w ap maltrete nèg la, e ou fè l ekate kote l ye, ou fè l al lòt kote pi lwen. E ou vin pran l, ou ka mete l chita w ap pale avè l pou l pa pran lari. Ay lòt moun k ap tande m si gen pitit ou k nan lari, se konsa pou pran l pou chita pou pale avè l, e pa maltrete l. Ay di, lè w fin pran timoun nan lari, ou al bat li. E mawon fè l plis mawon. E kounye a, lè w ap vin wè l, w ap wè l pouse bab grandi. Se pa konsa. Ok, men poukisa nou rele tèt nou grapyay nan lari a? Èske ou ka ban nou eksplikasyon sou istwa grapyay, kokorat, nèg k ap chaje machin yo? Ay di grapyay la, tout nèg se grapyay. Tankou mwen menm, m grapyay, misye grapyay. Ay di. Poukisa w konn rele misye grapyay? Paske mwen menm, mwen, lè nou youn ap rele lòt, ou di e grapyay, vin ba l o. Ay di m fek pa wè w, m pa wè w anlè a, m pa rekonèt ou, m ka di yo grapyay kibò w soti. Ok, Menm ou ka pa konnen nou di m grapyay kibò m soti. Ay gen lòt grapyay nan lari a. Ok, men eksplike nou kisa k on grapyay. Sa k on grapyay la, apre di grapyay la pi mal k on kokorat. Kokorat la menm, chache kwiv. Sa k fè grapyay la pi mal k on kokorat? Ay di grapyay la pi mal, grapyay la kokorat la menm, e chache l al chache. Ki aktivite grapyay la? Ki aktivite grapyay la fè menm? Grapyay la pa nan ti sans menm jan a nèg lari, nèg lari a menm. Yon ti jan, depi w wè nèg lari a, kokorat la met bagay li, grapyay la pase pran l. Ay di si w wè nèg lari a vin a yon bagay, kokorat la pase l pran l. Gen kokorat, gen grapyay. Ay di kokorat la menm fè plis kòb ke nèg lari k ap siye machin. Ok, sa kokorat la fè kòm aktivite? Sa kokorat la? Ay di sa, kokorat la vin gon lòt non wi, kokorat la gen non zobop. Zobop, Zobop. Sa di al dèyè tout nan rigòl, granniman. Lè lapli tonbe menm gade e fèt yo pral fè. Ok, depi lapli tonbe? Wè, ni nèg lari, depi lapli tonbe machin yo vin plis sal, lè sa nou plis brase. Ok. E premye jou ou pran lari a, kòman eksperyans lan te ye? Premye jou a, premye swa w ap pase nan lari a, kòman eksperyans lan te ye? Ou kwè misye sonje? M pa sonje non. Yeah. Men ki pi gwo desepsyon w nan lari a? Pi gwo desepsyon. Sa k pa fè w plezi, imilyasyon. Ah, m toujou ap panse de sa m pa fè. A egzanp, avan m te pase nan lari a, m te al lekòl tou. Pa di gen de bagay m renmen m pa renmen l avè m, m pa fè l. Si m ka ou renmen l avè m, m fè l. Pa di se pa tout bagay. Ok. E kijan eksperyans pa w la, Josué, ann ale, ann pale. E a ki laj ou pran lari a? Ki lè w fèk pran lari a? M pran lari a a 10 an. A 10 an. Sa k te fè w pran lari a? Mizè. Mizè? Ki bò w t ap viv?